Match nul Cosmopolite aswè a mete Cosmopolite a 8 pwen, menm jan avèk Batiman, sa vle di pou ou? Sa vle di anpil bagay pou Cosmopolite. E objektif la p ap chanje non. Se toujou kalifye nan 6 yo. Nou pral travay plis, nou t ap jwe fas yon ekip tanpèt, youn nan pi gwo ekip nan zòn nan. E ki te bezwen yon viktwa tou. E nou menm, nou pa t vin vann po nou. Nou te bezwen match la tou. E koekipye m yo fè yon gwo travay, sitou defansivman, avèk yon katon wouj pou Charles Mysterio. Nou kenbe jiska 90 minit lan e n sòti a yon pwen. Ki wòl Védrine jodi a? Paske dabitid m pa wè Védrine jwe ba konsa. E Védrine se yon mayestwo, m ka di sa, m tout kote sou teren an. Ekip la te bezwen m dèfwa nan sòti bal yo. M te vin fè sa jiska nan fen match la. M vin pran katon wouj la. M te oblije fè anpil bak. M te oblije sòti nan koulwa dwat la pou m ale ede koekipye m yo goumen. Pas sa Védrine se yon pas ki kalkile. Wi, wi, se yon bagay n ap fè depi a lantrenman, men avèk Peterson. Nou fè l deja nan Baltimore a. Li pa reyisi. Nou tonbe 1-0 devan ekip Baltimore a. Jodi a Peterson t ap jwe fas Tanpèt, ansyen ekip li, e li jwenn li jodi a, li konkretize nan bi. Sa vle di anpil bagay pou nou, nou make kontan. Ki kote w wè ou vle rive a ekip sa a, Védrine? E objektif ekip la pa chanje. Mwen menm se yon jwè ki vin rejwenn ekip la nan dezyèm, nan twazyèm jounen fas ekip Baltimore a. Nèg yo gen yon objektif, m pa ka kraze l. M oblije goumen pou m ale vè lavan avè yo. Objektif la se 6. Apre 6, pou n kalifye nan 2, pou n al nan konn 4. Gen moun ki kritike w pa rapò avèk kominikasyon a piblik la. E sa toujou rive souvan, sitou lè yon ekip bezwen pwen, l ap jwe lakay li. Nou menm se yon ekip ki vin isi, nou pa ekip Senmak. Nou vin etabli isi pou nou jwe konpetisyon an. Se sa k fè sa, Tanpèt gen plis moun ke nou, t ap toujou gen sa. E moun yo bezwen genyen, yo swaf viktwa, y ap degaje sa pou yo degaje yo. E nou menm nou rete, nou pa pran nan pwovokasyon yo, nou rete jiska 90 minit lan, e n ap goumen ankò jiska 3 match ki rete yo pou n al nan 6 la. Ki kote ou santi nou peche nan match la? E nou peche nan premye mitan an, paske sa nou konn fè yo, nou pa fè yo, ki se elaborasyon. Kenbe boul la, sòti nan entèval pou nou ale devan, nou pa fè l, nou kite presyon ekip Tanpèt la vin moute sou nou. Se yo ki te gen presyon nan kòmansman match la, li moute sou nou e nou pran yon gòl. Nan fen match la, nou desann tansyon an, nou rejwenn yo nan poz la, koekipye m yo, nou pale ansanm, epi tou nou tounen apre poz la, n egalize. Nou ta ka di twòp respè pou ekip Tanpèt lan? E pa vle di twòp respè. Nou ka di sa, Tanpèt se yon gwo ekip, se youn nan ekip ki pi piti nan chanpyona a. Nou t ap jwe fas li.